Sa e Zaza. Zaza. Li te la maten an? Wi, Zaza. Sa e Brigina, yon madanm anba. Sa e Jean, atizana. Matematik. Ya. Ou renmen matematik? Wi. A wi? Wi. Apa matematik, kisa w renmen? Mwen renmen lapli. Ki lòt bagay? Fransè. Anglè. Anglè? Espanyòl. Ah! ¿Cómo estás? Konbyen match la ye avè w la? 0-0. Ah monchè, lè y ap mache sou ou wi. Ou pèdi, ou pèdi. Konbyen sa ye la? Sa vle di 5 plis 3. 5 plis 3. Chèche, chèche. 7 plis 7. Yes, la ou fè gòl. 14. Bon bagay. 6 nan milyon la li ye. 2 nan. Manmzèl, vin montre m Michel non. Kote l ye la? Ah, mesye a mayo vè la? Se Michel. Ki tout non li? Sa e elèv avèk pwofesè. Wi, men ki tout non Michel? Kijan Michel rele? Michel Degraff. Michel Degraff. Kote w te rankontre l? Li konn vin la, wi. Ok. Pwofesè a, kouman nou ye? Ban m yon ti, ban m, non, kouman ou ye? M byen. Ban mwen yon ti ide devwa sa yo sou matematik la. Kouman, depi kilè nou genyen yo? Oh, nou genyen, se te yon pilòt nou te genyen depi nan ane 2011. Li te kòmanse janvye 2011 ansanm avèk yon klas, klas katriyèm ane. Ok. Nou te fè l sou matematik. Moun ki te finanse nou avèk pilòt sa se te Michel DeGraff. Ok. Nan pwogram MIT. Li t ap montre timoun ki te nan katriyèm ane. Kisa l t ap montre yo? Epi valè de matematik. Matematik sou òdinatè. E ou menm, kisa l te montre w? M pa t nan klas li non. Men kòman w fè sonje non l byen konsa? M te konn al lakay li. Ou te konn al lakay li? Ki bò l konn desann nan. Ok. Epi nou te fè l ansanm ak timoun katriyèm ane yo. Lè pwogram nan te fini, kounye a direksyon an te jije bon pou elèv, lòt elèv ki pa t nan pilòt la pratike l pou yo ka konnen l. Epi nou te fè yon orè pou chak klas, soti nan twazyèm ane rive nan nevyèm ane. Ok. Epi tout elèv sa yo te jwe l. Kounye a pandan kan an, Ingrid te mande èske p ap ka gen yon sal nan enfòmatik la. Epi timoun yo te mande jwèt matematik. Kounye a la nou te fè l, epi pou timoun yo te ka jwe. E ki matematik li te montre yo? Sa l te montre yo nan matematik la? Machann manje. Li te konn montre adisyon, kote ou konn si w gen machann manje a, si l gen timoun devan l, l ap ba l manje pou w konte konbyen kòb timoun nan ap bay epi pou w vann manje a. Aprè li konn moute chanpyona matematik. Moun ki la yo, nan ki klas yo ye yo menm? Pa egzanp, mesye. Li sot egzamen sizyèm ane. Ok. Sa vle di sètifika? Wi. Ok. E moun sa yo pral fè sizyèm ane. Yo pral nan sizyèm ane? Wi. Ok. Epi elèv sa yo se elèv, li pral fè uityèm ane. Ok. Men elèv sa pa elèv lekòl la, men nan kan an. Li nan kan an, ok. Epi ni ti a mayo ble. Li pa nan Li pa nan lekòl la, men li nan kan an. Men yo nan lekòl la, nan segondè. Men lè yo nan kan an, yo pa nan lekòl la, kouman nou fè konn ki nivo yo ye? Nou, non, nou konnen paske nou konnen ki klas yo. Ok. Ki klas y ap fè, epi yo di nou yo ka jwe jwèt yo. Ok. Yo jwe epi yo enskri, yo chwazi ladan l pou yo vini. Lè yo vini, nou mande ki klas, èske y ap ka tape, èske y ap fè yon seri aktivite. Kounye a yo te mande jwèt. Nou ba yo jwèt. Si m ta di Desalin. Istwa Dayiti. Ou konn istwa Dayiti? Wi. Kisa w ka di m sou istwa Dayiti? M konnen zansèt yo t ap pase mizè. Ok. Èske nou wè depi nou genyen, èske nou gentan evalye pwogram nan pou nou wè si timoun yo aprann pi byen depi matematik, aritmetik depi yo gen jwèt sa yo la? Pwofesè senkyèm ane a, elèv sa yo te nan pilòt la nan katriyèm ane, pwofesè senkyèm ane a di yo fè gran pa parapò avèk pilòt la ki te. Sa k te la avan yo? Wi. Yo fè gran pa. Paske nan katriyèm ane avè yo l te kòmanse. Ok. Epi lè yo sot nan katriyèm ane, nou te nan senkyèm ane. Pwofesè a di yo fè gran pa nan matematik. Sa Desalin te fè? Li t ap goumen kont blan fransè pou nou ka sot nan esklavaj. Ok. Ou menm. Kontinye jwe l. Ok. Ou menm se pwofesè ki sa w ye isi a? Twazyèm ane. Twazyèm ane? Donk ki sa w ansenye? Ki matyè? Matyè nan twazyèm ane a? Non, m se pwofesè klas la menm. Pwofesè timoun. Ok, donk ou fè tout bagay nèt, fransè, anglè? Non, pa gen anglè. Pa gen anglè. Non. Se fransè? Kreyòl, matematik, syans sosyal, jeyografi, istwa nan syans sosyal, syans eksperimantal. Desalin te poukont li oubyen li te gen moun avè l? Li te gen lòt moun avè l. Kiyès sa yo? Tousen Louvèti, Kapwa Lamò. Donk ou fè istwa tou? Istwa Dayiti? Wi. Ah, ebyen pita w ap vin nan prezantasyon m nan. M pral fè yon ti prezantasyon sou istwa Dayiti, wi. Ki nan midi 2 zè? Wi, wi, w ap la. Li menm. Men poukisa w pa vle gade m dirèk la? Oh oh. Li menm avèk lòt zansèt toujou. Li te gen madanm? Wi. Ki madanm Desalin te rele? M pa konn kòman l te rele men m konnen ki li te rete nan yon ti kote ki rete Koujòl. Ok. Va nan fòmasyon an? Se sa. Wi, m ap la. Donk la, n ap pale avèk ki pwofesè, kouman w rele? Edmond Samila. Edmond? Samila. Samila. Ebyen m pito pase elèv yo sanble yo pa ka ret tann la pou yo poze w anpil kesyon. Wi, dakò. Se madanm Desalin ki vin ak soup joumou an wi. Hein? Soup joumou. Wi. Ou konn bwè soup joumou premye janvye? Wi. Ah. Gran mèsi madan Desalin. Pase lè sa anvan esklav yo pat gen dwa bwè soup joumou. Epi lè yo lib madan Desalin di se pou tout moun bwè soup joumou epi pou yo pataje l. Lè w bwè soup joumou ou bwè l pou kont ou? Non. Ak kiyès ou bwè soup joumou? Ak manman m e papa m ki fè l aprè al bay lòt zanmi vwazinay. Ah, ebyen se sa wi mandan Desalin te di, pou Ayisyen pataje soup joumou youn ak lòt, premye janvye. Èske sa se aksyon moun ki mechan? Non. Ah. M di l sa wi kounya la. Madan Desalin te rele Claire Heureuse Félicité Bonheur. Claire Heureuse Félicité Bonheur. Se te moun Leyogàn. Ou konn kot Leyogàn ye? Non, m tande pale de li men m pa konn ki. Mesye nou pral eksplike m ki travay n ap fè la. Li sanble se yon amizman. Wi. Eksplike m li non. Li rele matematik koup di monn. Matematik koup di monn. Wi, si yo di w 5 plis 5, w ap klike sou 10, w ap bay gòl. Ban m wè kouman gòl la fèt la. Ann ale. Se kiyès k ap pilote devwa a la? Kouman elèv sa a rele? Kòman w rele? Mickelson. Mickelson? Ok. Esplike m non la. Kouman bagay la ye? Sa yo mande w pou fè la? Tati, yo mande pou nou fè adisyon. Enhen. Sa w ap adisyone la? Sa se Lafrans k ap jwe? Avèk Brezil. Brezil, ok. Lafrans pral choute. W ap chwazi. A, ou pran gòl, e pa sa. 8 plis 4. Ap bay 12. Klike sou 12. Wi, la ou fè gòl. Wi. 1 plis 12 plis 12 bay 24. Kounye a misye gen 10, li gen 11 pwen. Epi lè ap mache sou ou. Ok. Depi kilè nou gen jwèt sa a bò isit la? A, li la kèk jou. Matematik, koup di mond lan? Li pa la twò lontan non. Se alepòk koup di mond Afrik di Sid la? Wi. Ok. Ou menm menm menm, èske ou pi fò pase misye? Nou tou de amize nou. Nou tou de amize n? Wi. Ok.